e fè manmzèl fè sou mwen non. Men nou k ap gate game nan la pou moun. Gate game kisa? Ah, kòmsi sa pa ka rive w. N ap gate game nan pou moun. Sa pa ka rive monchè, jamè. Oh, oh! Wè, wè ti dam sa? M pral montre w bagay. M pral pran nimewo manmzèl. 2 semèn sèlman. Bon, 2 semèn. 2 semèn? That's it. Ah, wè, m jete. Wè, gade w a wè, gade w a wè. Ko e fanm sa tèlman banm plezi, m pa anvi kite l ale paske fanm sa mete m nan brenn mwen, fanm sa fè m santi m s on gason total, e menm jan ke mwen menm osi m fè l santi l s on fanm total, e fanm sa nenpòt nèg pa ta dwe genyen l paske s on fanm ki total, s on fanm ki konn sa k rele lanmou, s on fanm ki respekte moun, s on fanm ki bay lanmou valè, s on fanm ki bay lanmou plas li tou. Ebyen m ap salye chak moun ki apèn antre nan kay la ou menm ki vini pou premye fwa. Pa bliye w se sèl kote nan TikTok ke w vini ou kapab alèz san ke moun pap deranje w, san ke ou pap wè vye mo sal, se kote wap enjoy ou wap pran plezi w e trè swa trè slow, wap jwenn bon mizik, wap jwenn enfòmasyon, wap jwenn bon konsèy pou jere vi w. E ou menm ki deja la, map di w sa klè, wè 2023 sa, son 2023, gason pa kanpe, fanm pa kouche. Ok gason pa kanpe, fanm pa kouche. E ou menm ki se fanm, son 2023 pou antre nan brenn ou, pou di, yeah man, 2022, 2022 te pase inapèsi, 2023 pap pase menm jan. Ok, fò m gon bagay, fò m ap fè on bagay, ok? Ok? Rèv ou yo kòmanse dwe depi kounya la pou yo kòmanse reyalize. Mwen se sa m di, kèlkeswa moun li te ye a. E jodi a la nou pral pale anpil bèl bagay, m swete ke ou deja bò, m swete ke ou envite zanmi w, pataje l, pataje l, pataje l, tape ekran, se sa k pou fè zanmi w vin tande. Ebyen nou pap kanpe show a, n ap kontinye avèk yon lòt bèl mizik, sèt fwa si se Klere featuring King Maya, kòmansman relasyon. Let's go! N ap big up James Lay, sa k ap fèt bòdè m? James Lay, Khalifa. N ap big up Colin Jenson de la part de Tassou Octavius. Byenveni nan kay la zanmi m. Ou deja bon frè m, ouvè kò w kale kò w nan show pa w la, show peyi a. Avèk mesye sa ki s'appelle Anti Cool L'homme sage. L'homme le plus cool sur TikTok et dans la vie réelle. L'homme le plus cool du monde. Pataje l, tape ekran souple. Kèlkeswa se jèn gason, se jèn fanm, jodi a la ou pral enpoze w, ou pral jwenn fason pou oryante w nan lavi. Paske n gen bagay pou n pale serye la. On salue la Queen, Mèt Show, Manman Show. Show sa si w wè l posib la se gras a la Queen, gras a Mesye Bobwa, Bazi Show, Vinou, Bigetou, Queen Berline Gédéon, Princess Bendy. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Men nou manman! Kòmanse konvèsasyon, lè gen yon pwoblèm, chache solisyon. An ti cool show. Diskisyon pa janm twò long. Oh, baby. Elodie Mkala, bienvenue. De la part de la Queen, ouvè kò w, kale kò w. Yon bon relasyon se kominikasyon. Relasyon konnya moun yo pa kominike. Ti krik ti krak ou tande yo vle kite. Relasyon, relasyon se yon bagay a. An ti cool show. Depi mwen twazyèm moun nan kanmenm l ap kraze. Pale ak madanm ou, pale ak mari ou. Pa mete zanmi paske koz ou pral nan lari. Pale ak madanm ou. Nou tande wi mesye. Pa fouye fanmi pale koz ou. Medam nou tande wi, mesye nou tande wi. Pale ak madanm ou, pale ak mari ou. Pa kite pesonn moun vin met bouch nan relasyon w. Sinon relasyon sa deja kraze. Ok! M pale nou wi. Yon bon relasyon se konvèsasyon. Lè gen yon pwoblèm, chache solisyon. Diskisyon. Hi. Hi, an ti cool. Ou dous. Wow, an ti cool. Ou trè cool. Ok, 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 mesdames et messieurs, c'était Kin Maya, Kin Maya, Klere yo. Klere yo, pou nou te fè plezi a tout bèl bebe m yo ki apèn antre nan kay la. E ou menm tou k ap fè yon relasyon, kòmansman relasyon an toujou pi bèl. Men lè w antre fon nan relasyon an, bagay yo konn chanje faz. E sa k fè li enpòtan, lè w ap antre nan yon relasyon, bat pou ke w antre nan relasyon avèk yon moun ki renmen w, yon moun ki apresye w e yon moun tou ke ou renmen, yon moun ke ou apresye. E m ap di w sa klè, lè w gen yon moun nan vi w, m ap di sa kèlkeswa moun ki nan kay la la, lè ou gen yon moun nan vi w, pa pran moun sa tankou yon fotokopi. Pa pran moun sa tankou yon moun ki la konsa konsa. Ou wè moun sa, fò w ba l angajman l menm jan li menm l ap ba w angajman w. Se just fokis sou li. Lè mesye ap sòti, fò w ka di cheri m pa renmen rad sa sou ou, mete rad sa pito, w ap fè m plezi. Ok? Epi konsa tou, fò w ka kontwole mari w lè l ap sòti. E madanm ou osi, fò w ka kontwole madanm ou lè l ap sòti. E nou menm tou medam yo, lè n wè mesye yo enpoze yo a nou menm, fòk nou pa. Ok, fòk nou pa di oh wi mwen m plis renmen rad sa bagay sesi non. Lè w soti ou pa soti pou fè moun plezi ok, fòk mari w aksèpte fason w abiye a pou w ka plis alèz. Se sak fè li enpòtan avan ke ou bay lòt moun deyò valè, mari w dwe gen valè an premye. E avan ke w bay lòt moun deyò valè, madanm ou dwe an valè an premye. Paske se sak fè jounen jodi a relasyon yo pa janm dire. Relasyon yo pa janm dire paske e mesye pa bay madanm valè, madanm pa bay mesye valè, mesye a soti jan l vle, lè l vle, madanm soti lè l vle, jan l vle. Sa pa rele relasyon, sa rele nou la, nou la, sa rele nou la, nou la nou ansanm, ok? Men m pa gad sou ou, pa gad sou mwen, sa relasyon sa pap janm ka mache. Men yon sèl bagay, lè w gon moun nan vi w, se kòmsi ou te pran kè w, ou plase l yon kote, se kote sa k ap gide l. Se kòmsi moun sa ou te ba l responsab tout sa w posede, se li ki gen dwa deside. Men lè ke moun nan nan vi w, ou pa ba l regle anyen pou ou, m pap ba w manti zanmi, menm ou menm w ap mal alèz. Ok, menm ou menm w ap mal alèz. Se sa k fè li enpòtan, avan ke w antre yon moun nan vi w, konn ki sa w ap chèche. Gade byen èske moun sa konfòtab a ou menm? Èske w konfòtab a moun sa? Èske w santi lavi w ap byen mache avèk moun sa? E dabò tou, e m pral di nou yon bagay, e sa li make lespri m, yon moun ke m te wè k poste l, m oblije di l. Pa janm inyore yon moun k ap mennen w lwen pou yon moun k ap mennen w gwo kote. Moun nan ap mennen w gwo kote se jis pou l fè w plezi, pou l fè w krezi de li, pou l ka jwenn sa l ap chèche a. Men moun k ap mennen w lwen an, nan pase tout peripesi avan pou n rive bon kote a. M ap tounen di nou ankò, pa janm inyore yon moun k ap mennen w lwen pou yon moun k ap mennen w gwo kote. Zanmi m, jodi a la, ou gen dwa moute avyon. Jodi a la, ou gen dwa al manje nan yon gwo restoran. Men èske w ap ka manje nan restoran sa a toutan? Non, se yon jou sèlman. Men yon moun k ap mennen w lwen. Yon moun k ap fè w gen eksplwa, k ap fè w fè eksplwa. Ou wè la a, m p ap ba w manti, ou ka fè anpil bagay nan lavi w. Aprann konn kisa w vle ou menm. Aprann konn kisa w ap chèche nan vi sa a. Aprann konn kòman w vle viv nan vi sa a avan ke w bay yon moun mennen w. Moun sa k ap mennen w lan, sa ka rive kote w vle ale a, e pa la l ap mennen w. Men fòk nou gon planifikasyon, fòk nou gon on chita pale, fòk nou gon antant. Epi m ap di nou bagay medam, pafwa, mesye yo tou, pafwa n plis renmen pale anpil olye nou prepare demen an. E yon lòt bagay ankò, sispann panse avèk le passé. Le passé reste une histoire. Itilize le présent pou prepare le futur. Ou wè tout moun ki pase nan vi w, se paske li pa t fèt pou vi w. E tout moun ou wè k nan vi w, ki rive nan yon nivo k vle kite w, just kite l ale. Kite l ale. Ou pral pi lwen pase l. Se paske l rive kote l prale a ki fè l vle kanpe. Just kite l ale. Ou menm fè wout ou. Fè wout ou, paske w konn kote w vle rive. Li enpòtan pou ou menm ou konn tèt ou avan w al chèche konn yon moun. Ou wè si w pa konn tèt ou, ou p ap janm konn okenn moun. Maken, byenveni lakay la zanmi m. Depi w pa konn tèt ou, ou p ap konn okenn moun. Depi w pa konprann tèt ou, ou p ap janm konprann okenn moun. Paske lè w konprann tèt ou, nenpòt moun p ap ka jwe ak santiman w. Lè w konn kisa w ap chèche nan yon relasyon, nenpòt moun p ap ka vin antre nan vi w pou l vin fè nenpòt bagay. E m garanti w, m ap di nou yon bagay medam, medam yo sitou, aprann fè edikasyon nou nan lanmou. Ou wè lè w pa gen edikasyon nan lanmou, nenpòt moun jwe avèk santiman w. Nenpòt moun antre nan lavi w vin jwe w, vin jwe, vin pran plezi nan lavi w. Apre sa lè l ale, ou pral kriye. Ou konn sa k pase? Ou pa edike tèt ou nan lanmou. Ou wè lè w edike tèt ou nan lanmou, nenpòt moun avan pou l vin kanpe devan w, m p ap ba w manti, l ap fè anpil preparasyon. L ap aprann anpil avan l vin kanpe devan w paske l konnen se yon moun. Se yon moun li pral atake. Se yon moun serye li pral pale la. Fòk li konpòte l. E sa k fè m di nou klè, fè edikasyon nou. Ou wè lè w pa fè edikasyon w, zanmi, ou pase nenpòt, nenpòt ki jan. Epi m ap di nou yon bagay tou. E lè w se yon moun serye, fò w pa antre nan kad de moun k ap mache bay. Eskize m si m di l wi. Pa antre nan kad de moun k ap mache bay. Ou s on moun serye, ou pa ka ap di lanmou pa egziste. Lè w s on moun serye, ou pa ka di pa gen bon moun ankò. E ou pa ka di sa. Paske, m ap di w sa klè. Toutotan on moun ou pa bon pou tèt ou, w ap toujou wè pa gen moun ki bon. Men depi w bon pou tèt ou, ou konnen w bon, w ap konnen gen lòt moun ki bon. Ebyen antoulèka, e n ap kontinye avèk yon lòt mizik, sèt fwa si se Lega. Minèl, m konnen gen anpil moun ki twouve nan sitiyasyon sa, pafwa yo konn gen yon moun ke yo renmen, men pwòp zanmi yo, fanmi yo pa renmen moun sa pou yo, men yo just kenbe men moun nan, yo just reziye yo, yo di zafè se mwen menm ki konn sa k bon pou mwen, se mwen menm ki konn sa k ap fè m byen. Lòt moun pa ka di m ou pa renmen ap entèl paske e se paske yo pa vle mwen avanse. Men m ap di nou sa klè, e gen anpil moun se kriminèl yo ye, se kriminèl. Pafwa lè yo di moun sa ap kriye pou ou, ap kriye pou entèl wi. Entèl sa m wè a la, entèl pa renmen w vre, se plezi l ap pran avè w, se just jwi l bezwen jwi w, apre sa pou l kite w. E lè w gade pou w wè moun sa, Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm Colin, Jameson, pa gen pwoblèm frè m. Kay la se kay ou li ye deja frè m. Depi w te gentan rantre premye fwa, e pòt la tou ouvri pou ou, ouvè kò w, kale kò w, jan w kapab frè m. E jan m di nou an, e yon sèl bagay, e konsèy ke m ka bay, gen de fi, gen oubyen gen de gason tou, ki konn di sa, menm lè fanmi yo pa renmen yon moun pou yo, yo just reziye yo, yo kenbe men avè l. Men ban m di w yon bagay, avan ke w aksèpte kenbe men avèk moun sa, make sure ke ou konn enpe de moun nan. Make sure ke ou konnen moun sa kiyès moun li ye. Byen ke w pap janm konn tout bagay nan tout entegralite l non. Men gen de bagay de baz ou oblije konnen yo. Paske gen de moun se po yo ki kouvri ak po moun men anndan yo pa moun. Toutotan w bèl fanm, w ap jwenn pakèt gason ap atake w, ap tyeke w. Toutotan ou se yon gason ki gen pawòl, w ap wè anpil fanm ap enterese a ou menm. Ou se yon bèl gason, w ap jwenn anpil fanm ap vle kolabore avè w. Men yon sèl bagay m ap di w klè, avan ke w antre moun sa nan lavi w, gade byen èske moun sa, èske moun sa se moun m ap chèche a vre? Èske moun sa se moun ki fè kè m plezi a vre? Èske moun sa se moun ke m wè mwen menm nan li a vre? Èske moun sa se moun ki kapab ede m prepare demen m, ede m prepare avni m? Èske moun sa an mezi pou l simonte avè m? Èske moun sa an mezi pou l sipòte pwoblèm mwen yo avè m? Lè sa a, lè w fin fè analiz sa yo, ou menm tou, fè analiz de tèt ou. Èske moun sa vre m renmen l tout bon? Èske moun sa e m santi m konfòtab avè l? Lè w fin fè tout refleksyon sa yo, zanmi m, ou kapab antre sou moun sa, w ap wè èske langaj moun sa li konpatib a sa zòrèy ou vle tande yo, a sa k ap fè zòrèy ou plezi yo. Hein? Èske moun sa li prè pou l viv avè w? Team Manou, byenveni nan kay la cheri. Èske moun sa se moun sa kè m dezire a? Èske moun sa se moun ki pral fè m jwi lavi m nan, ki pral fè lavi m pase bèl la? Ou pa chwazi pran nenpòt, ou pa dwe chwazi pran nenpòt moun nan vi w. Paske, m ap di nou klè, gen de moun jounen jodi a, ou wè l parèt devan w, e lesyèl ou vle, l ap ba w lesyèl wi. Hein, l ap ba w lesyèl. Se anba lanmè w vle al vizite. L ap mennen w al vizite lapawòl wi. Men ou menm, ou pa gen sa a. Ou pa gen edikasyon nan lanmou, m pa ba w manti zanmi m, ou deja pèdi. Ok? Ou deja pèdi. Lè sa, ou pral di chocho nèt. Ou pral di chocho nèt. Ebyen, n ap kontinye show avèk yon bèl mizik. Sèt fwa si se Mass Konpa featuring Fantom Papa Rap la, Chocho nèt. Mizik sa a ki sou albòm Gracia Delva, albòm Mass Konpa ki apèn sòti la. Anpil bèl mizik, anpil bèl bagay. M pa ban nou manti, albòm sa pral fè chemen l. Nou gen Roody Roodboy osi ki gen albòm li la. 2023 sa, mesye deklare 2023 sa se pou li l ye. Epi an menm tan tou, nou genyen Harmonik. Harmonik ki ta sanble gon ti pwoblèm nan Harmonik. Ta sanble gon ti pwoblèm nan Harmonik. N ap big up Kemi. Rele ponpye yo pa ka kenbe djaz la. Ay, an se cool. Ou dous. Hello Max Logan. Ba li gaz, ba li gaz. Atansyon. Men nou manman. Kenbe l wo, kenbe l wo, kenbe l wo. Pa kite l desann. Moman l renmen w lan ba l lanmou. Pa kite l pa renmen w lè sa w pral fè efò. Kenbe l la frè m. Yo di m vil la cho l cho nèt. La Queen chérie. Di moun yo avanse nou nan wout la. Il arrive Mesye Bazil, le grand Bazil avec un grand B, comme le B dans bonheur, dans bourgeois, le B dans bonbon siro, bonbon dous. Frè m, byenveni nan kay la zanmi m, ouvè kò w, kale kò w, e nou pa pale non papa, nou pa pale, nou pa pale, byen ke m konn bagay yo, m konn bagay yo, men nou pa ka lwen konsa non papa, nou pa ka lwen konsa. Antouka frè m, byenveni nan kay la, ouvè kò w, kale kò w, ou konnen w nan cho frè m, pran plezi w jan w kapab. Ebyen, medam e mesye, jan m di nou an, jan m di nou an la, gon ti bouyi la, gon ti bouyi anndan Amonik, gon ti bouyi anndan Amonik, e ta sanble Amonik gen 3 klan ladan l, 3 klan, on klan k ap dirije pa Sendèz, Sendèz, yon klan k ap dirije pa mesye Nickenson Prud'homme. E nou ta sanble, ta sanble manadjè djaz sa ki genlè ta vle kraze kite baz, k ap kraze, li vle kraze, paske sa m santi, nan etchenmay, èske gon djaz ki sen, èske gon djaz ki sen nan etchenmay la? Nou pa konnen, paske tout djaz yo, jodi a la, kou yon nèg soti ou a konn kisa yo t ap andire nan yon djaz. E sa k fè m ap di, kèlkeswa moun ki la, e fokis, fokis sou sa w ap fè ki bon, oke? Fokis sou sa w ap fè ki bon. E pa kite yo rejte w paske w pa bon, oke? Pa kite yo rejte w paske w pa bon. Pito yo rejte w paske w gen twòp prensip, olye yo rejte w paske w pa bon, oke? Se sa wi. E mwen menm, e sa k fè m toujou di, gen seri de moun, gen seri de moun, lè moun ba zye w, ou p ap janm konn enpòtans li. Men kou ou pa ka tande l, ou pa ka wè l, lè sa w pral di, waw, sa k ap pase konsa? E pa entèl m te konn bò kote l la bagay, m pa t janm konn wè l, en? M pa t janm ba l enpòtans, men yon jou w pral anvi touche l. Se sa k fè yon ti jèn ou wè k leve bò lakay ou, ou ta dwe ba l enpòtans, paske demen si Dye vle ou pa konn kote l ka rive. Lè w bay yon moun enpòtans, kèlkeswa kote moun sa rive, li p ap janm jete w, oke? Li p ap janm jete w. Men lè ke ou viv ansanm avè l, e ou sipòte l fason w kapab sipòte l, lè sa zanmi m, m p ap ba w manti, kèlkeswa kote moun nan rive, l ap toujou pale de entèl, l ap toujou pale de entèl, menm jan ti kou l ap pale de la Queen, l ap pale de Bazil, moun sa yo se de moun ki enpòtan, se de moun ki pa la, k ap chèche atansyon, se de moun ki renmen travay la, se de moun k ap sipòte travay la, se de moun ki konn moun, se de moun tou ki pa vin la paske m wè entèl, se yon seri de moun e konsa yo ye, paske entèl plen moun nan live li, epi se lè sa w tande yo deside pou yo rele nan live, ou konprann, yo deside, men mwen menm m p ap ban nou manti, m gen 3 moun, 4 moun, m pa gen pwoblèm non. M gen 5 moun, 10 moun, m pa gen pwoblèm. M gen 20 moun tou ale, m pa gen pwoblèm. Paske etap sa yo, m pase yo deja. M pase yo deja. E mwen m ap di nou sa klè, jan m di nou la, kòmanse detente kèk moun ki nan kontak ou, ki fè kontak ou lou. Pafwa gen de moun ki nan kontak ou menm sèvis ou pa ka jwenn sou telefòn sa byen non. Oke? Paske li just peze telefòn nan. Antouka, antouka, mwen menm m pa ban nou manti, m kòmanse detente anpil moun. Wi la Queen, serye la Queen. Gen de moun ki nan kontak ou. Ou ka wè telefòn ou ap pèdi sinyal souvan. E moun sa yo k peze telefòn nan, k fè telefòn nan lou. Ou pa ka jwenn bon sinyal. Ebyen mwen menm m ap detente yo. Ebyen n ap kontinye sèt fwa si avèk Septentrional, Tribilasyon. Let's go. Atansyon, pa bliye pataje l, tape ekran souple. Ici un petit coup l'homme, l'homme le plus cool dans ce petit coin tout cool. 2023 sa frè m, se detente l ye wi. Mwen m pa ba w manti, m ap detente moun. M pa bezwen di nou konbyen moun m gentan detente la. Ole! Kenbe la! Bazichon! Zanmi m zantray mwen toutan! Yo di vwazinaj se zanmi, pafwa tou yo se dyab tou wi. Atansyon wi. Gade yon bagay Bazil! Yo di lè w aprann ou fè sa w vle. Lè w aprann ou pale jan w vle. Lè w aprann ou leve tèt ou jan w vle. Lè w aprann ou anime jan w vle. Medam e mesye, isi yon ti koul sa, Jean l'homme le plus cool dans ce petit coin tout cool. Akonpaye mesye Bazil Jean, le grand Bazil avec un grand B. Akonpaye madam, madam la queen, manman Baz. Mèt Show. E moun ki di la ti mesye dyòlè papa. Pa dyòlè n dyòlè non, e fò n fò wi. Lè w wè moun ap fè ou fè tou, ou pa fouti menm jan ak moun ki konn fè. W ap fè pa woutin. Mwen pa ka fè tankou moun ki konn fè. Menm jan lè bazi bazi, medam e mesye, bonswa, bonswa, e sesi sela, bay, bay. Ou pa ka fè l ou menm. Ou pral chèche pawòl, ou pral kopye pawòl nan kaye. Bazi Cho! Depi Ayiti jiska Lafrik, rive Dubaï, se tèt chaje nèt. Tèt chaje, frè m. Pa gen jwèt nan bagay yo. Bazil, on dit souvent, c'est le ton qui fait la chanson. En même temps, c'est l'animation qui fait l'émission. Attention, kenbe, kenbe, kenbe. Pou sa li fè pou nou, madanm li te malad, li ba li lavi. Si pa gen bon doktè ak bon medikaman. Manman! Si m kwaze ak Bazil tonnè pou n ap fè koze, ou wè kot ti nèg ap fache, ou wè kot ti nèg ap plenyen. Bazil cho, Bazil cho, yo di w cho papa, kenbe kè w. Bazil cho papa. La Queen Chérie, men kou pa w, men kou pa w. Hello Tassou! Quiero mucho, mucho mi sobrino. Bazil. Ou konn sa k dwòl la? Ou pa la ou met moun nan goumen. Mwen si w te la menm. Ay, an se cool. Ou dous. Waw, an se cool. Trè cool. Ou pa janm konprann, frè m. Fò ta envizib pou konprann. Lè w pa la ou met moun nan goumen, e lè w la menm? Y ap touye lòt. Men nou manman! Yon sèl bagay, an Cool se detektif li ye. Li gen reprezantan tout kote. Lè w pa panse l la, l la kanmenm. Atansyon! Pouse moute, pouse moute! Queen sesi, la Queen sela. Yo poko wè. Yon lè e pou la Queen kanpe nan gran ekran l ap gade. Y ap gade la Queen. Pou y ap di, oh, e pa madanm sa? Oh, kòman l fè la? M p ap di way! Kite yo non frè m, kite yo, yo poko wè nou. Yo te bèl wi. Yo te bèl, se lè yo t ap grandi. Se lè yo t ap grandi. Le konpa, le konpa. Bazicho, yo pa janm tire wòch sou mango vèt. Depi w wè mango ap chanje koulè, li vin jòn, jis li vin wòz. E pa de kout wòch. Men chak kout wòch y ap tire, se vèt y ap keyi. Mango wòz la ret fèk kare krele la. La Queen chérie! Toutotan yo poko tire wòch dèyè w, konnen w poko ap jòn. Men depi yon kout wòch pati, aranje kò w, ou kòmanse briye. Kenbe kò w cheri, kenbe kè w. M genlè pral chanje non la Queen, m ap rele l Mango Wòz. Mango Wòz! Quelle sensation, quelle vibration! Mango Wòz. E non sa m pral bay la Queen kounya. On salue l'arrivée Mango Wòz. Ay, an ti cool, ou dous. Waw, an ti cool, ou trè cool. N ap chanje non, frè m, n ap chanje non an. N ap retire la Queen nan. Twòp moun fou dèyè la Queen mwen menm. E pou y ap chèche yon lòt non la kounya. E pou y ap chèche non an kounya. Ti mango wòz mwen an. Manman! Hello Tassou. Hello Tassou. Men konpa w. Gad on konpa, gad on cho. Yo di m cho sa tèlman dous. Menm siwo myèl vye konpare wi. Men nou manman! Kenbe l wo, kenbe l wo. Pa kite l desann. O zanmi m yo, ki te ede mwen, mwen ka bay madanm mwen lavi. Fò n pa bliye, vwazinay se zanmi. Bazichon, mèsi frè m, mèsi zantray mwen. Mèsi enfiniman kolòn. Mèsi Bazicho, yon patnè, yon kolòn, yon zanmi, yon marasa, yon gwo animatè devan Letènèl. Ou ka gran pase mesye sa. Ou ka nan domèn nan lontan pase mesye sa. Men w pa ka fò pase mesye sa. Mesye sa gon jan l fè bagay yo. Menm timoun nan vant renmen tande l. Atansyon wi. On salue l'arrivée de Dorvilus. Dorvilus, bienvenue nan kay la zanmi m. Hérode Dorvilus. Ouvè kò w nan show a, kale kò w jan w kapab zanmi m. Ou nan bon bò a. Avèk un ti cool l'homme sage, l'homme le plus cool dans ce petit coin tout cool. Accompagné le grand animateur Bazicho. Ainsi que la plus belle femme. La plus belle femme de cette terre qui s'appelle la Queen. Any mama, men mo a, aba mo a, Mango Rose, la plus belle femme, Mango Rose. Pou mwen, se byen ladan mwen lavi. Mèsi. Pou sa w fè pou mwen, ou te bay madanm mwen lavi. Pa jis rayi non, m ap di w mèsi. Pou sa w fè pou mwen, ou te bay madanm mwen lavi. Mimo Jal, m ap di w mèsi. Pou sa w fè pou mwen, ou te bay madanm mwen lavi. O Daniel Sente, mwen di lavi. Kesmi Doreus. Mèsi Mango Rose. Bèl ti lòlòz mwen. Mwen di lavi. Lili Delto, Lili Delto, se sa lavi. Mesdames et messieurs, c'était Septentrional, Tribulation. Yo di vwazinaj se zanmi, men pafwa tou li konn tounen dyab, li konn tounen dyab pou manje w. E sa k fè l enpòtan fòk ou konnen vwazinay la byen pou ba l enpòtans vwazinaj, ok. Ase gen de vwazinaj ki pa vwazinaj, yo just viv bò kote w. Yo just ap viv menm kot, menm zòn avè w men yo pa vwazinaj ou non, paske se dyab yo ye, ok. Gen de vwazinaj ki pa vwazinaj. Ebyen ou menm k apèn antre nan kay la, pa bliye w nan show pa w la, show peyi a, e Hansy Cool Show, e anime pa Hansy Cool l'homme sage, akonpanye de Bazi Show, yon gran, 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 gran animatè devan Letènèl. Jounen jodi a, ou gen dwa pa tande misye, e men nou konnen yon jou, misye gen pou l retounen la, misye gen pou l retounen la an bon bòs, lè sa w pral di, waw, waw, gen bagay, gen bagay, mesye, menm jan yo kòmanse batay pandan nou pa la, pandan nou pa la y ap batay, bon, lè nou la menm, se pi rèd, se pi rèd. E ou konn sa k bèl la, se nou k limen limyè yo. Depi n pa, depi n pa la, depi n pa la, e pa gen lòt ankò, ok? Depi staff sa pa la, pa gen lòt ankò. Nou genyen Mango Rose nou, nou genyen mesye le grand, le grand, le grand, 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 mesye sa ki rann show sa posib patou e ayè, ki se mesye Beaubois. Mesye Beaubois, e Beaubois frè m, byenveni. Pa gen. pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye a te gen yon egzamen, li pral fè klas tèminal. Lè m di tèminal la, m pa di filo non. Li pral fè klas tèminal, e sa k fè li pa prezan. Oke, li nan dezyèm tou. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Mesye Bobwa, byenveni nan kay la frè m, zanmi m, zantray mwen, kolonn mwen. E jan m di nou an la, e wè ekip sa, se yon ekip ki pral bay anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, byen ke l kòmanse bay deja. Pandan nou pa la non, n ap bay pwoblèm, lè nou parèt se pi mal, se pi mal. E n ap travay pou sa, e yo gen pou yo wè. Ok? E nou konnen show sa ki patwone pa Bazil Show e pa La Queen, ki se Mango Rose, e Ti Mango Rose nou, epi Mesye Bobwa Mèt Show, Mèt Show. E nou genyen lòt toujou ki se Vinou, Vinou, byen ke nou pa wè l la, se yon fanm ki toujou avè nou, ki toujou kanpe rèd. Li di ann ti koul, show a p ap kanpe, fòk nou avanse. Menm jan Mesye Bobwa toujou di l, ok, menm jan Mesye Bobwa toujou di l, n ap di mèsi a Bazil Show, mèsi anpil bòdè pa m, mèsi, mèsi, mèsi. E Bobwa nou chanje non an jodi a, frè m, nou chanje non an, se Mango Rose nou, se Mango Rose, ok. Se Mango Rose. Ebyen n ap kontinye avèk show avèk yon lòt bèl mizik, sèt fwa si se Vibe Yayad. Let's go! M konnen gen anpil moun la ki t ap byen enjoy la, e sèl bagay Santay, e ta si w di w pa pile l non papa, atansyon wi frè m, atansyon pou w pa pile l, paske li menm e si w pile l w ap gen pwoblèm frè m, w ap gen pwoblèm paske moun sa yo pa moun ki dwe pile nan bal la la. A se fanm sa lè w wè y ap defile yo frè m, se kite yo fè afè yo wi frè m, se kite yo fè afè yo. Ebyen n ap kontinye show avèk yon lòt bèl mizik, sèt fwa si se Wid, Wid ex chantè Zenglen e entèpretasyon de Zafèm ala de ka papa. Ann ale souple. Ala m pral pale yo, w ap toufe, ou pou goude. Pandan n ap danse, tape ekran, pataje l a zanmi w, envite zanmi w, envite fanmi w, lage l sou WhatsApp, lage l tout kote. Envite yo vin enjoy ansanm avè nou. Epi m ap pwofite anonse nou menm ki vle fè pati show sa, ki vle fè pati Bazi Show, Anti Cool Show, ou kapab kontakte nou swa sou Telegram, Anti Cool Mesaj, ou kapab kontakte Mesye Bazi Show, ou kapab kontakte kèlkeswa Mesye Beaubois, paske staff sa se yon staff ki byen soude, trè byento la k pral eklate nan figi moun yo la. N ap travay trè di la. N ap salye manman pitit yo, manman ti medam yo, manman ti medam yo cheri. Cheri ou pa lage m konsa non dodo. Manman ti medam yo cheri. Ou pa ta fè sa. Ou pa ta lage m konsa cheri. Manman ti medam yo cheri. Ma belle bébé. Amour de moi. Bal bala yo, bala bal bala yo, m ap toufe, se ou mwen boule. Mwen konprann anpil moun pa sanm pandan yo poko jwenn koneksyon ak yon lòt moun ki fè tèt yo cho. Mwen pa renmen kòmanse. Anyen pou mwen pa fini. Pa ka fin reveye lanmou. Pou m mete kouri. Anpil ezitasyon, de boufe demosyon. M ap viv nan bon vivan mwen, les fruits de la passion. Jesus. On salue Mister Dave, le grand artiste. Mister Dave. Nan lakou, nan lakou Joe Biden. Bòdè pa m, byenveni nan kay la, ouvè kò w, kale kò w nan cho pa w la, cho peyi a. Avèk yon ti kout lanmsaj, zanmi pa w. Mister Dave, gwo atis devan Letènèl. Epi ou konnen frero nou poli nou valan. Penso nou nan men nou n ap bay koulè n vle. Ay, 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 ay. danse. Ay, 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 ay. Mwen di wòs, wòs. Yeah, mwen di dwèt. An si cool show. Moun ki santi li pa voye premye kout wòch la, ou menm ki santi. Rete avèk sa w kwè a. Ala de ka papa, kilès ki ka jije? Ala de ka papa. Pèdi ki mele m, ala de ka papa. Kilès ki ka jije? Ala. Atansyon! DJ Sax. E nou li ye. Yes, sir. Tassou Octavius, Tassou, piga w sou nou, cheri. Piga w sou nou. Kalite boutèy sa mwen k nan men w lan. Kalite boutèy sa k nan men w lan, cheri, pa sou nou. Ou pa wè, ou pa wè la Queen. E bwè l ap bwè, wi. Atansyon! Bazil! Ala fanm yo bèl papa. Ala de ka papa. Anpil respè, Mister Dave. Misye di m ap byen pase la. Mèsi freo pa m. Bèl lanmou gentan tonbe, gentan amoure. Mwen pa konnen se te Reggie ki t ap peze. Mwen di kounya gen kriye, kounya gen babye, kounya gen bale. Bazi cho, bazi cho. Lè n tounen yo pral babye wi frè m. Lè n tounen serye yo pral babye wi. Bèl lanmou gentan tonbe, gentan amoure. Mwen pa konnen se An si cool show, chak vandredi, 6 è PM, samdi e dimanch, 5 è PM, bon konpa, anpil enfòmasyon, anpil bon konsèy pou ka jere fwaye w, konn kijan w ap fonksyone nan lavi sa. Mèsi freo pa m, le konpa se ay ay ay. Mèsi Bazi Jean, mèsi enfiniman bòdè m. My bro. Ala bagay, ala fè m ta fè si m te Ayiti nan moman sa la. Si m te Ayiti nan moman sa la, m t ap di Ayiti cheri, I love you, I love you. Malerezman, m pa Ayiti, m pa di Ayiti cheri. Nou nan wout n ap vini. Wendell jwe, Wendell jwe! Mèsi enfiniman frè m, mèsi brother m. Mèsi. Jwe Wendell, jwe! Merci pour les cadeaux. Merci, merci infiniment pour les cadeaux. Merci. Merci infiniment pour les cadeaux. Le cadeau béni. E nou konsa wi. sere. Mwen di kounya gen kriye, kounya gen babye, kounya gen pale. Men ki mele m yo pale, ki mele m yo joure, ki mele m yo babye. Sou entènèt m ap navige. Ki mele m si yo pale Bazil? Zafè yo. Sa n ap fè a, se pa moun ki fè nou fè l. Se aprann n aprann pou n fè l. Mwen di kounya gen babye, kounya gen pale, kounya gen joure. Ou wè lè w pa aprann, ou gen dwa parèt la w di, e bonswa, bonswa, e Bazil, bonswa, e la Queen, e n ap di bonswa, e Mister Dave. Men lè w aprann, lè w aprann, on salue la plus belle femme du monde, la Queen Mango Rose, ainsi que Tassou, Tassou belle femme. Aussi, l'artiste, Mister Dave, bienvenue zanmi, ouvè kò w, kale kò w nan je pa w, nan je peyi a. Sa se lè w konn fè. Nou p ap di way. Gade alon nèg djòlè sa, papa. Pa djòlè n djòlè, non. E dous nou dous, wi. Men kòd manman. Bazil Show. Yo nou cho konsa, papa. Mesdames et messieurs, ici Bazil Show et nous sommes là pour vous apporter du bon compas ce soir. Ce soir, on va faire la fête. La fête. Apa li, papa. E pa Bazil, e pa Bazil. Bazil p ap di e. Bonswa, bonswa, entèl k ap koute m la. E bonswa, n ap salye, aranje w, frè m, aranje w. Korije kay ou, monchè. Korije kay ou, monchè. Nou reste 28 minit pou nou pase ansanm la, frè m. 28 minit sèlman nou rete pou nou pase ansanm. Men lè w pase nan show sa, w ap tande mesye sa k ap di w. Mesdames et messieurs, ici Anti Cool, l'homme sage, l'homme le plus cool dans ce petit coin tout cool. L'homme qui fait couler l'amour. Nous sommes là pour vous apporter du bon compas ce soir. Quelle sensation, quelle vibration. On dit souvent, c'est le ton qui fait la chanson, c'est l'animation qui fait l'émission. Ann ale souple, ann ale pa kanpe. Ou ka sa, papa. Gen moun ki di ala ti mesye djòlè, papa. E pa djòlè nou djòlè, e dous nou dous. Mwen di ki mele. Ala de ka, papa. Kilès ki ka jije? Ala de ka, papa. Ok, ok, mesdames et messieurs, c'était Wid, Wid, nou konnen Wid ki fè yon pakèt bagay nan Zenglen. Aktyèlman la, atis sa li an solo, an solo, li gen band li, e li gen band li, bon, ke l ap fè koze, e s on nèg. Pa pale, pa pale, freo, pa pale, pa pale. Bon, lòt semèn nan la, yo pral dedouble nèt, pase lòt semèn nan la, se asansè a n ap pran menm. Nou nan eskalye a la, n ap pran asansè a menm, ok? N ap big up Samy ki apèn antre nan kay la la. Samy, byenveni nan kay la, ouvè kò w, ou nan show pa w la. Depi se la w ye, e make sure ke ou lakay ou, ouvè kò w, kale kò w, pran plezi w jan w kapab, ok? E pa w konnen, frè m, e pa w konnen, kite yo pale, kite yo pale. Ou konn sa k pase? Pandan y ap diskite, nou menm n ap travay. Epi lè n eklate, yo menm y ap kriye. Atansyon, papa, pa gen jwèt. Ebyen, medam e mesye, n ap kontinye avèk, sèt fwa si se E Fasil de Réginald Cangé, Par amour et ressemblance. Mesye sa nou konnen, se on nèg m ap tann lontan la, m pa ka wè l non mesye. Se on nèg m ap tann, m ap tann, m ap tann kilè mesye sa ap tounen nan game nan la. E mwen poko ka wè l, se on nèg, mwen menm m ap di sa klè. Bazil, m pa konn si w wè sa non. Nan jenerasyon mesye sa, pa gen nèg ki ka kanpe anfas li non. Sa m di sa klè. Pa gen nèg ki ka kanpe anfas li. Lage l nan anglè, baton. Lage l nan espanyòl, baton. Fransè, baton. Se on nèg ki polivalan, se on nèg ki pa chante konpa sèlman non. Se on atis li ye, ok? Se on atis. Ebyen, n ap kontinye avèk Réginald Cangé, Par amour et ressemblance. Fasil. Let's go. Oh là là. Hello Tassou chéri. Kenbe kè m chéri, kenbe kè m. Mwen jire, mwen jire. Lonbraj ou, foto, se pa pale. Tande yon atis non k ap chante, mesye. Tande yon atis non. Nèg sa kenbe mikwo l tankou Bazil Show, mesye. Mikwo misye sankou flè wi li ye. Tankou dlo mesye ap bwè. M pa kwè w ka manke l pase m non frero. M pa kwè w ka manke l pase m. Pase se yon atis ke m renmen anpil, anpil, anpil. E se yon nèg yo toumante anpil, anpil, anpil. Daprè enfòmasyon ke m fè, daprè enfòmasyon, Réginald Cangé se yon bagay ki travèse l. Yo gen dwa fin fè repetisyon kòrèk kòrèk la. Yo fin fè repetisyon pou Zafèm al frape. Epi sa w tande a, lè y ap mande pou Réginald Cangé, Réginald Cangé Ayiti. Sa l ap chèche Ayiti ou pa konnen. Kilè l ale ou pa konnen. Ala pwoblèm, mesye. Ala pwoblèm! Ebyen pa gen pwoblèm Mister Dave, jere may ou frè m. Depi se nan travay ou ye frè m, jere may ou bòdè m. Tande, tande, tande. On salue Black Jah, Black Jah, sa k ap fèt zanmi m, byenveni, sa fè lontan m pa wè w frè m. Ouvè kò w nan cho, kale kò w, pran plezi jan w kapab. Reginald Cangé, yo jwe mesye a. Reginald Cangé se yon nèg ki gen dwa vòl ap bay blag ansanm la. Byen nòmal, san okenn pwoblèm. Vire l vire lakay li, ou tande Reginald Cangé gen pwoblèm. Ala pwoblèm, mesye. Adonasyon m pa pè, frè m. M pa konn sa k ap pase nan mizik ayisyèn nan la, m pa konnen. Gon zen k ap bouyi la, ta sanble gon divizyon k eklate anndan Amonik. Yon gwo divizyon eklate anndan Amonik. Kote manadjè sa, manadjè Amonik, ta sanble vle kraze baz. Li fè konnen klè, anndan Amonik gen plizyè klan. Anndan Amonik gen plizyè klan. Gon klan k ap dirije pa Sendèz, gitaris sa, gitaris Sendèz. Ala mesye, mesye, sa k pase la? Pa gen djaz ki kòrèk nan endistri mizikal ayisyèn nan la. Pa gon djaz ki kòrèk. Se lè moun nan kite w a konn sa l t ap andire. Bazi Cho, bagay yo anpil wi frè m. Bagay yo anpil. Zen sa genlè pete yè 20 janvye. Animatè devni atis. Alon bagay mesye, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Yo di m nèg yo kounya yo pa anime, yo pa bay enfòmasyon ankò. Kounya se bif sou bif toutan. Y ap chèche views. Alix Novzil pran gwo kou frè m. Se lè l soti w konn sa l t ap andire. A pa mo a frè m. Yo di chantè sa yo papa yo pa jwe non frè m. E pa w konnen frè m. Ala de tèt chaje. An si cool show. Tann non mesye! Tann non travay Reginald Cangé ap fè. M pa ban nou manti, djaz sa te dous anpil wi. Men djaz la kraze. E pa w konnen frè m, aktè, chantè, se gwo koze wi frè m. Kote w lage mesye al bon. Epi w konn sa k bèl la, ou lage l nan sou beat rap la, l ap chante ba ou rèd. Tèt chaje nèt. Elo Tassou, Octavius, ouvè kò w. E pa w konnen frè m, player endemi. Mesye sa fè koze wi frè m, fè gwo koze wi. M renmen nèg sa twòp. M renmen nèg sa twòp. Tande koze, tande koze. Sil fò, kèl koze. Hello la Queen chérie. menm jan ak baby sa. Si w ta souse tete m menm jan ak Denis sa. Ebyen pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm, mèsi paske w te pase nan kay la frè m. Ou konn kòman bagay yo ye frè m, jere may ou, degaje w. Ke God la gide w, pwoteje w. Ou menm e fanmi w osi. Ke God la pran kontwòl tout bagay ke w ap andire, tout sa w ap fè. Ke l pote solisyon pou tout pwoblèm ou. Ke l pote gerizon pou tout maladi w. Anpil respè frè m, kenbe rèd. Epi lòt semèn k ap vini la yo frè m, m vle wè w frè m, m vle wè w. K ap bay moun yo plezi. Pa gen pwoblèm freo. Mèsi enfiniman paske w te pase nan kay la. Ou konnen kay la se kay ou li ye. Nenpòt lè w vle pase, pòt la ouvri byen laj. Vin pran plezi w. Anpil respè frè m, chapo ba. Mesye Vincent, ban m kòd, ban m kòd, ban m kòd. On salue tu création, Di Biguetou. Hello Doubi. Doubi Stefano, byenveni nan kay la zanmi m, ouvè kò w, kale kò w nan cho pa w la, cho peyi a, avèk un ti kou lòm saj. Ce petit bonhomme là qui s'appelle un ti kou lòm saj, l'homme de l'amour. Hello et tout création. Ouvè kò w cheri. Hello Woody Woodman, sa k ap fèt bòdè m, byenveni. Ouvè kò w frè m. Mesdames et messieurs, c'était facile de Reginald Cangé, pa mwen resanblans, m p ap ban nou manti, djaz sa, se yon djaz ki t ap byen jwe, byen jwe, byen jwe, bon konpa. E nou konnen Reginald Cangé se yon atis, m p ap ban nou manti, ki fè bagay nan game sa ki rele mizik. Se yon nèg kote w lage l li bon, kote w lage l l ap ba ou. E n ap salye la retou, le retour, e kòman dirè, kòman dirè, kòman dirè, e sa k ap pase konsa la, sa k ap pase sou ekran m la, ok, ok. Bon retou la Queen, bon retou, bon retou, bon retou la Queen. Sa k pase la mesye, sa k pase la? Ok, ok, bon retou la Queen. Ebyen, medam e mesye, se te Reginald Cangé. E fasil, fasil, nou konnen k ap byen, k ap byen, k ap byen depoze konpa la. Ebyen, nou pral jwe, ban mwen ki lè l ye la? Nou pral jwe dènye mizik pou ke nou kraze baz. Men mizik sa m pral jwe la, m pral fè plezi avèk la Queen, ensi ke Tasou. Tasou, èske w la, cheri? Èske w la, Tasou? Hein? Èske w la, Tasou? Si w la Tasou, la Queen si w la. E Tasou si w la cheri fè m konnen w la. Pase mizik sa, s on mizik marasa m pral jwe la. Ok cheri. Tasou la, m pral jwe mizik sa pou m fè plezi a Tasou, ensi ke la Queen, la Queen avan ke m kraze baz la. E m swete ke nou anfòm, pran plezi nou. E kote w mizik? Mizik se la pou ye la. Pa jwe la non, pa jwe non. Pa jwe non. Kote w mizik, kote w, kote w, kote w. Ok. E mizik sa, kote w ye la? E kote w, kote w, kote w. Waw, mizik la pa vle monte non. Mizik la pa vle monte. Men m ap chèche, m ap jwenn li kanmenm. M ap jwe, m ap jwenn li kanmenm. E ok. Men mizik la, men mizik la, e m swete ke nou byen enjoy li, byen pran plezi. Oh, ok. Bon, m bliye, m bliye Big Etou, m bliye Big Etou. Etou cheri, e mizik sa m dedye l a 3 fanm sa yo, 3 gwo fanm, 3 fanm total, 3 bèl fanm. E pa nenpòt fanm, fanm ki fanm, fanm ki gen fanm nan fanm yo. E pran men, pran mizik sa, fè kòmsi se Ansy Cool ki t ap chante nan zòrèy nou, ok? Ann tande ansanm avè m, lanmou se tout. Ann ale cheri. Se pratikman dènye mizik n ap jwe pou ke nou kraze baz, pou n fè plezi a tout bèl bebe m yo. Ann ale cheri m yo. Tankou pyebwa bò larivyè, kè m ap fleri lè ou bò kote m. Tankou ti sous dlo nan yon dezè, se konsa ou ye nan lavi mwen. Tout sou montay yo se glwa ou. Lè m admire tout kreyati lanati genyen se pou ou. Pou felisite bèl bote ou. Mande lanati kote w soti. Pa kwè nesans ou natirèl. Sa ou gen sipènatirèl. Ou s on kreyati endividyèl. Lanmou se tout sa m te bezwen. Lanmou se tout sa m te manke. Lanmou se tout sa m t ap chèche. Lanmou se tout. Lanmou se tout sa m te bezwen. Lanmou se tout sa m te manke. Ay. Lanmou se tout sa m t ap chèche. Ay, ay, an se cool. Lanmou se tout. Yon mèt Wow, an se cool. Ou kenbe men m ou fè m reve. Mwen santi m fò lè m bò kote. Prezans ou se tout sa m bezwen. Ou se bonè m, ou se avni m. Ou pase tout swaf mwen genyen. Avè w cheri mwen asire yon demen ki pral vin fleri. San ou cheri lavi boulvèse. San ou manmi mwen pa ka viv. San ou doudou mwen pa ka dòmi. Ou se tout vi m, ou se tout mwen. San ou cheri mwen te boulvèse. San ou manmi mwen pa ka viv. San ou doudou mwen pa ka. Cheri san ou m pa ka viv. Ban m lanmou cheri, lanmou se tout pou mwen. Se tout sa m te manke. Ou se tout sa m t ap chèche, tout sa m te reve. Ou s on kado diven, yon lamann ki tonbe. Ou vini pou konplete, ou vini pou restore. Pèsonn pa t janm machande, men se ou ki vin leve. San ou cheri mwen te boulvèse. San ou manmi mwen pa ka viv. San ou doudou mwen pa ka dòmi. Ou se tout vi m, ou se tout mwen. San ou cheri mwen te boulvèse. San ou manmi mwen pa ka viv. San ou doudou mwen pa ka dòmi. Men nou manman, cheri kenbe m, kenbe m cheri. Apiye sou mwen. Oh là là. Quelle sensation, quelle vibration. Suavecito. Ti konpa. Cheri vini nan bon moman. Cheri, ou vin nan bon moman, nan moman m ap soufri. Se moman sa ou chwazi pou sikre kè m. Mèsi, amour. Manman! Ou sikre kè m, cheri. Ok, ok, medam e mesye, se te Rochi, Rochi, lanmou se tout pou mwen, lanmou se tout pou mwen, pou m te fè plezi a tout bèl bebe k nan kay la la, tout, e Big Etou, e Tasou, La Queen, tout bèl bebe m yo ki la k ap enjoy ansanm avè nou, se pou m te fè plezi ansanm avè nou. Nou rive nan moman pou ke nou kraze baz. N ap di mèsi a tout moun ki te rete fidèl ansanm avè nou. Pa bliye show sa se pou ou li ye, ok? Show sa se pou ou li ye, pesonn moun pa ka chanje, pa ka chanje lanmou m gen pou nou, ok? E m renmen nou anpil, e se pa yon fake love, se yon love tout bon. E m pa renmen nenpòt moun, m pa renmen nenpòt moun. Depi w wè m di w m renmen w, m renmen w tout bon. E depi w vin nan kay sa la, konsidere w lakay ou, pran plezi w jan w kapab, pesonn moun pa dwe mete w aleka, ok? Paske se sèl kote, depi w rive la, ou pa ka pa alèz. Antouka, n ap jwe yon dènye mizik pandan n ap kraze baz sou mizik sa. E kote w mizik, kote w, kote w, kote w, kote w, kote w? E non, ban m jwe sa pito, ban m jwe sa pito. Mizik sa m jwe l pandan m ap kraze baz pou m demoutre nou ke mwen chanje. Mwen chanje e si on moun ta wè m pa kouri dèyè w ankò, m pa chouchoute w ankò, se pa fòt mwen, se paske m pa renmen moun ki pa renmen m ankò. M pap viv pou moun ki pap viv pou mwen ankò, m pap chèche moun ki pap chèche m ankò. Mwen just renmen moun ki renmen m, mwen just bay moun lanmou, moun k ap ban m lanmou, lanmou, ok. Guerdy Pétial, sa k ap fèt bòdè m, byenveni, men malerezman nou pral kraze baz. E si w wè m ap chouchoute w, sèke ou enpòtan pou mwen. Si w wè m renmen w, sèke m santi m wè m nan ou menm. E pa kite pesonn moun k ap dekouraje w nan lavi. M ap di w, m ap kite w ak konsèy sa. Pa kite pesonn moun jwe wòl sa yo nan lavi w, mwen toujou di nou sa. Wòl kè kontan w, wòl souri w. Ou wè depi se yon moun ki jwe wòl kè kontan w, a nenpòt kèl moman w ap souri, l ap kreye yon pwoblèm kanmenm pou bloke souri sa a. Pa kite okenn jwe, okenn moun jwe wòl sa yo nan lavi w. Siksè w p ap depann de okenn moun. Defèt ou pa depann de okenn moun. Defèt ou depann de ou menm, siksè ou depann de ou menm. Si ou fè siksè, siksè ou p ap fè okenn moun byen. Se ou l ap fè byen. E m garanti w, lè w fè siksè, se lè sa a yo pral pale de ou. Lè w ap soufri a, pa gen moun k ap wè w. Men lè w fè siksè a, ou pral wè anpil moun ap pral vle kolabore ansanm avè w. Men yon sèl bagay, pa kite tèt ou anfle plis ke w fè, ou kòmanse fè siksè pou al detwi lavi w pi devan. Renmen tèt ou, renmen lavi w, renmen avni w. Chak jou ap pi bèl. Goumen pou sa w kwè, viv avèk sa w genyen. Pa fè foli pou sa w wè nan men moun. Pa fè foli paske w wè entèl ap briye. Se etwal pa l la k ap briye. Etwal pa w la dèyè l ap briye kanmenm. Batay pou etwal w a briye. Pa rayi yon moun paske entèl rayi l. Oke? Paske entèl pa byen ansanm avè l, ou menm ou chwazi pa byen avè l tou. Se koz pa l. Pa melanje w nan koz moun. Oke? Renmen tèt ou. Konn kote w dwe kanpe. Konn kote w dwe kanpe. Pa janm konpare lavi w ap lavi okenn lòt moun. Chak moun lavi yo trase yon fason. Oke? Chak moun lavi yo trase yon fason. Pa konpare lavi w ap lavi okenn moun. Paske jan w te fèt la, e pa konsa lòt moun nan te fèt. Oke? Se kwè nan rèv ou. Kwè nan sa w vle ye demen si Dye vle. Epi m ap di w sa klè, sispann panse a le passé. Le passé reste une histoire. Itilize le présent pou prepare le futur. Moman ou ye a la, se moman sa ou gen pou fokis pou prepare demen w. Wè si w kite l pase, m garanti w ou pèdi l nèt, lè sa w pral soufri. Menm lè w an nesesite, menm lè w an nesesite, pa bay okenn moun jwe wòl aktif nan lavi w. Se ou ki dwe jwe wòl sa a. Pandan w an nesesite, pa pran nenpòt òf nan men moun. Paske gen yon òf ou pran, se vann ou vann tèt ou. Demen si Dye vle ou p ap fouti kanpe tèt ou. E sa k fè li enpòtan pou konn sa w ap chache nan lavi, pou konn kijan w vle ye, pou konn ki kote w dwe ale. Pa antre nenpòt moun nan lavi w paske l posede, paske li ap viv nan gwo peyi, paske l gen machin, paske l gen kay. Tout sa yo se vanite. Se pase y ap pase. Yon moun wè k gen bèl machin, ou ka gen bèl machin nan tou. S on moun li ye. Kisa k achte machin nan? Lajan. Kiyès ki fè lajan? Moun. Ou kapab fè l tou. Ou kapab gen yon bèl machin. Ou kapab gen yon bèl kay. Men just fokis sou lavi w. Sispann bay moun jwe sou ou. Sispann bay moun jwe ap santiman w. Paske w an nesesite, ou chwazi nenpòt moun vin jwi nan lavi w. Demen si Dye vle ou pa ka kanpe nenpòt kote pou pale. E pa entèl? A! Sa pa anyen. Entèl? A! Sa ekspire. E pa entèl, l ap vin pran pòz li la. Hein? Bat pou ou menm lè w kanpe yon kote. Pou yo di, ki mesye sa a? M pa konn wè l non. Misye ap byen pale. Kiyès madam sa a? Premye fwa m wè l. Pito yo wè w premye fwa olye yo abitye avè w. Wè lè yo abitye avè w, pawòl ou p ap gen enpòtans pou yo. Men lè yo tande w premye fwa, lè w ap pale, y ap kanpe pou yo tande w. M ap di nou mèsi. M renmen nou anpil. M espere n ap pase yon trè bòn nwit. Ke God la gide nou, pwoteje nou. Rete fidèl. Demen swa, m ap tann nou sou Facebook la. E ou menm k ap viv Chili, nan lè Chili a se 8 è. Ou menm k ap viv USA, Kanada, Ayiti, n ap genyen 6 è. Ou menm k ap viv Repiblik Dominikèn, w ap genyen 7 è. Vin pran plezi ansanm avè nou lè sa. Show a l ap pase yon lòt fason, se odyovizyèl. M renmen nou anpil, m espere n ap pase yon trè bòn nwit. Priye Bondye, di l mèsi pou jounen an nou te pase an byen. Mande l pou l pran kontwòl nwit lan pou nou. M renmen nou anpil. Bizou pou lè fi, papach pou lè ga. M ale. N ap jwe dènye mizik sa pou n kraze baz. Mèsi. Babay. Mèsi tout moun. Dani tout moun. Babay tout moun. M renmen nou anpil. We love you. This is the Bougie Mix. Woy, ka fè dènye bout la tonbe la. Tout mal pale ka pale, mwen gade la. Fi pi bèl, fi pi fre, pi anfòm. Sa ki pi rèd, se gade kò pa pou kò. Mami, mwen raye tout sa. Kounya m ap viv lavi a. On dit l'amour, oh, l'amour, oh, l'amour, oh. Mami, mwen raye tout sa. Kounya m ap viv lavi a. On dit l'amour, oh, l'amour, oh, l'amour, oh. Woy, ka fè dènye bout la tonbe la. Tout mal pale ka pale, mwen gade la. Fi pi bèl, fi pi fre, pi anfòm. Sa ki pi rèd, se gade kò pa pou kò. Mami, mwen raye tout sa. Kounya m ap viv lavi a. On dit l'amour, oh, l'amour, oh, l'amour, oh. Lavi vin pi bèl, pa wè m ap souri. Anvi, lavi, anvi, lavi, baby. Pou jan m konnen m te vagabon. W antre nan vi m ou chanje tout sa k pa bon yo. Depi lè m jwenn avè w la nou tou fizyone. Ou tèlman chanje vi m ou fè m vin respekte. M anvi fè w santi nan ki nivo chanje. M anvi fè w santi nan ki nivo elve. Mwen chanje. Gade kijan lavi mwen vin chanje. Pou eta mwen konnen mwen te ye. Mwen chanje. Gade kijan lavi mwen vin chanje. Ou antre nan lavi m ou chanje. I'm a changed man now, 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 now. Pou valè manti m konn yo ba w sou mwen. Pou valè zanmi m te konn di m pa bon. Cool Show. Mwen. Chak vandredi, 6 è PM, samdi e dimanch, 5 è PM, Bon Konpa, anpil enfòmasyon, anpil bon konsèy pou ka jere fwaye w, pou konn kijan w ap fonksyone nan lavi sa. Ann si koul cho. Ay, ann si cool, ou dous. Waw, ann si cool, ou trè cool. Yes, ici l'animation qui fait sensation à toute la population ici, Ann si cool show, chak vandredi tèt week-end, 6 è boul, samdi dimanch, 5 è boul, live TikTok, e anpil animasyon, bon konpa, anpil enfo. Sonje m pale nou branche nèg sa, ok, anpil bon bagay nan zòn. M ap nan zòn sa, ok, veye m. Oh.